Visye, li panse se yon afè li ye. Li panse se yon afè li ye, pa la, li pase sou wè, li pase la, li bann basou pa, li panse se yon afè, visye, frekan, di kote nou, di kote nou, di. Anpil bri ta fè konnen ke Monkey a Angela ta separe. Jodi a m chwazi rele Monkey, petèt li menm la ba nou yon ti esplikasyon. Sa ka fèt la bro, kòman sa ye? Mwen la, mwen la ou deja konnen. E nou toujou la, ou konn. Ah, apa w ap chòv men? Ah, oblije men, ah. Sa k ap pase? Gen nèg rat manje cheve yo, wi, rat manje yo men, ah, nan sanble m ap dòmi. Sa pa rat monchè, sa e chòv w ap chòv papa. Oblije men la, gen lè m ap chòv nèt, m pa konn sa k pase. Yo, m wè semèn sa la ou fon ti ralanti, ou pa lage, sa k ap pase konsa menm? Hein? Mwen wè semèn sa la ou ralanti sou TikTok la, sa k ap pase? Bon, e, ou gentan konnen TikTok la, e, mwen se papa, ou konprann? Tout moun ka fè kèk jou, men nan mwen jou la, gen kèk ti bagay k ap demare, gen kèk sikonstans k ap pase, ou konprann? E mwen menm antre mwen ak Angela bagay, ou konprann? Paske Angela chak jou. Ok, talè, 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 talè. Ann pa rantre nan bagay Angela rapid konsa. Lè w di gen, lè w di gen kèk bagay k ap pase sou TikTok la, sa k ap pase konsa? Se m wè ou pa gen ansyen kont ou an, se sou yon nouvo kont w ap lage. Sa k pase? E bon, e ou konnen ansyen kont mwen an yo te bani l, e TikTok te bani ansyen kont mwen an, e kounye a se yon lòt kont mwen gen la, mwen fè tou nèf, gade konnen fanatik yo, yo renmen m e m renmen yo tou, m konnen y ap abòne, y ap ban m love la. Nouvo kont lan kòman l rele? Nouvo kont lan kòman l ye? E se menm non an wi, Monkey 737 Superstar, menm non. Men sou nouvo kont sa mwen wè w pa tèlman fè videyo avèk Angela. Se bri sa k ap kouri ki fè nou ta separe. Sa k pase ou menm antre Angela? Bon, e mwen ak Angela nou pa separe, men gen kèk ti difikilte, kèk ti bagay k ap e kòmsi pase antre nou, ou konprann? Paske Angela li jalou anpil, Angela pa ka di. Konnen anpil moun rekonèt mwen, anpil moun toujou voye mesaj pou mwen, fi kòm gason, ou konprann? Gen moun ki voye mesaj se pou biznis, ou konprann? Fè nou fè biznis, fè pwomosyon, fè tout bagay nèt. Men Angela pa bezwen konnen, Angela depi wè yon fi voye yon mesaj pou mwen, li toujou di se madanm mwen, li toujou di se mennaj mwen, li toujou di m gen lòt fanm, e poutan e pa vre, e poutan m p ap mennen jan de vi sa yo. Ou konprann? Li toujou ap pale anpil, li pa ban m kòmsi memwa, sa k fè pafwa nou konn fè kèk jou nou pa travay, nou fè ti pale anpil. Sa k fè nan depi nan jou sa yo la ou wè m nan fè ti poze, m pa ka fè videyo paske gen kèk bagay k ap domine m. Ou konprann? Gen pale anpil. Angela, kòm yo di w tout jounen se pale anpil, joure, ah, m pa ka di w menm. Ok. M pa ka fin byen esplike w. Ok, men depi ki, depi ki nan ki moman bagay sa yo kòmanse antre ou menm ak Angela? Kòmsi depi nan ki pwen ou wè Angela kòmanse ap fè tout jalouzi sa yo ou di nou an la? Bon, freo, jalouzi sa yo, jalouzi sa yo la depi lontan, depi lontan, depi lontan, depi lè nou te kòmanse, ou konprann? E depi nou te kòmanse, depi nou te kòmanse TikTok la, Depi anvan TikTok la, m pa t ka menm salye moun, ni m ka wè yon fi la, m ap gade l depi, pou sa ou gade mouda l, m pa gen mouda tou. Toujou ap plis pale, e poutan, wè, moun ka wè moun ou gade, men a paske ou renmen moun, ou ka, moun renmen tout moun, men a paske ou sa, kòmsi m gentan gen madanm mwen deja, e a paske m vle yon lòt, m vle gen yon lòt madanm, ni anyen, ou konprann, men Angela bay anpil pwoblèm, pafwa, pale anpil, dèfwa, sa boulvèse memwa m, ou konprann, gen pafwa nou fè plizyè jou, nou pa fè videyo, se sa k fè depi lòt jou la nou wè nou pa fè videyo. Ok, men èske ou panse se akoz ou twò jènjan oubyen ou twò bo gason fè Angela fè tout jalouzi sa yo? Ah monchè se te pou bo gason, ou pa bezwen mete m pou bo gason, m ka bo, m ka jènjan, men pou sa bo gason non, ou konprann, mwen konnen bon gason e jènjan se diferan, ou konprann. Men se bon gason, ou konnen se Monkey monchè, Monkey monchè, nèg lèd la monchè. Ok, men. Men pito nou lèd nou la, pito nou lèd nou la, pito nou lèd nou la, nou renmen madanm nou, nou ba madanm nou ti lanmou, ou konprann? Y ap kriye pou nou, ou konprann? Ok. Men èske, èske ou panse Angela pa ko twò prè pou nou, kòmsi pou vi sipèsta sa a? Kòmsi nan moman la nou gen anpil fanatik, nou gen anpil moun ki renmen nou, èske ou panse se sa, Angela pa twò prè pou l te viv vi sa l ap viv jodi an, ki fè gen tout diskisyon sa nan relasyon an? Bon. E. Èske ou konprann sa m di w nan? Repoze kesyon. Repoze kesyon ankò. Mwen mande w, èske ou, èske daprè ou menm, ou panse se prè Angela pa twò prè pou vi sipèsta sa l ap mennen an? Kòmsi akoz twòp fanatik, twòp bagay li pa mature ase pou l mennen vi sipèsta sa a? Ah, ou konnen, banm di w, ou konnen, Angela se jèn li ye, ti jèn, li ase jèn toujou, gen anpil matirite, gen anpil bagay kòmsi poko sèlman kòmsi devlope nan memwa l pou l panse, konprann? Se sa k fè, gen pafwa nou pèdi anpil okazyon, ou konprann? Gen pafwa nou pèdi anpil okazyon, tankou, ou poko rive nan pwen sa yo. Ou wè, de lè nou te kòmanse, nou t ap byen kòmanse, nou te popilè, anpil moun, nou toujou popilè, nou toujou popilè. Anpil moun, nou te gentan gen manadjè, tout bagay nèt, ou konprann? Nou poko rive nan pwen sa yo, nou pa konn si nou ka rive nan pwen sa yo. Non, ou mèt pale, pale baz. Nou te gentan gen manadjè, nou te gentan gen gwo zanmi, nan tout peyi, nou konprann? Moman sa yo, nan ki epòk w ap pale la? Nan ki epòk moman sa yo rive? Epòk manadjè a m te gen depi, se depi lè m te sòti nan entèvyou Haitian Star Magazine nan, ou konprann? Ok, ok. Depi lè sa, moun yo si tèlman renmen nou, konprann, gen yon moun ki di m sa, m pral manadjè nou, tout bagay nou pa, depi jodi a nou p ap depanse kòb, se mwen ki pral fè tout bagay pou nou, tout bagay nèt. E m pral fè baby shower pou pitit, m pral fè tout bagay, ou konprann? Men, men, Angela menm, se yon moun ki te tèlman jalou. Bon, ou konnen, nou t ap gentan gen videyo sou YouTube la, videyo mizik, nou te gentan ap prepare mizik. Oh, manadjè a rele m, manadjè a voye yon mesaj pou mwen, di konsa li pral fè yon videyo mizik pou nou. L ap peye kòb, l ap gate kòb pou nou fè yon videyo mizik. Ou konprann? N ap monte sou YouTube la, ou sou tout kote, ou konprann? Men, fò l gen fi, fò l gen lòt 3 ti medam ou 4 ti medam pou ki danse ansanm avè nou nan videyo a. Oh, mwen, lè m fin, lè Angela tande mesaj sa, Angela sitèlman anraje, kòmanse joure, fè bwi, bagay. Bon, menm lè sa, nou te gen yon ti pwoblèm, paske nou te gen yon ti dan sere, nou te fè prèske yon semèn, paske pou sa, nou te gen ti dan sere. Nou menm videyo nou pa t. Konprann? Tout sa se yon bak yo ye. Men lè ou wè konpòtman Angela, Angela toujou jounen se joure, pale anpil bagay, kòmsi moun yo di sa, yo pa renmen jan Angela ap, kòmsi manifeste, ou konprann? Moun yo di konsa yo vle ede nou, yo vle ede nou, epi pou Angela ap panse bagay konsa, yo di konsa, bon, Monkey se pitit mwen, Angela se pitit mwen, se nou te pran m tankou se yon pitit. Men si ou di konsa, m ap chache, mwen se ede m vle ede nou, hein. M pral fè videyo a pou nou. Mwen menm lè mwen menm tou m gen pati pa m, mwen se manadjè m ye, m ap fè videyo a pou nou. Men lè m di m ap mete ti medam yo danse, se pa kòmsi m t ap chache fanm pou Monkey. Si m ap fache ak Monkey, m wè Monkey ta va kòmsi blage yon lòt fanm, ou pa la, se mwen k ap ba Monkey yon zoklo, m di, a Monkey, bon, ou kite Angela lakay la, genlè ou pa fou menm, ou fè Angela yon bagay konsa. Ou konprann, men Angela pa gen matirite, ki panse bagay sa yo, li voye mesaj ba madanm manadjè a, di konsa manadjè a ap chache fanm pou mwen, manadjè a di a, si se konsa, kòm m wè nou vle kòmsi akize m, mwen m ap bat pou m ede nou. Kounye a mwen menm sa se yon akizasyon li ye, m ap chache yon mwayen pou m ede w, kounye a w ap di konsa m ap chache fanm pou mwen, ok, bon m pa manadjè l ankò, bon gen sa m te gen pou m te fè pou nou, bon m p ap fè l ankò, ki bagay, yo t ap fè pil bagay, pil fèt baby shower pou ti pitit mwen an, m pèdi pil okazyon. Kòm pou konpòtman Angela, ou konprann? Men apre, nou te vin kòmsi kolabore nou ak manadjè a, madanm li. Kounye a Angela te vin di, a, eskize l, si te panse sa, konnen pafwa moun panse bagay. Men manadjè a, de tout fason, li te pale ansanm avè nou, li pale ansanm avè nou, men kòmsi li te fin ban nou vag, li di pa manadjè nou ankò, li pa manadjè nou ankò, se sa li te di. Si w panse akoz de move jalouzi sa Angela ap fè a, l ap fè n pèdi yon pakèt opòtinite, fè n pa avanse jan n t ap avanse a. Wi, apèz move jalouzi, bagay chita antann nou fè ti bèl ti goumen, bagay nou fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn nou pa fè videyo. Gen moun ki konn kontakte nou pou nou fè yon pwomosyon pou li, gen moun ki kontakte nou pou nou fè yon challenge pou li, men lè moun yo wè nou frèt, gen pafwa nou fè yon semèn san nou pa fè videyo. Bon, si yon moun te bezwen pwomosyon, ou si moun te bezwen yon challenge, ou konprann? Kounye a li p ap rele nou ankò paske li wè nou pa travay, ou konprann? Men, lò, paske nan yon videyo m wè, m si, swa l ap mete w deyò ou pa, men lè w eseye pale ansanm avè l, sa l di w? Bon, e nan videyo, bon, nan videyo kote, nan videyo sa, bon, se te se dènye videyo paske, pou egzanp. Se mwen menm gen anpil videyo ki vin jwenn mwen. W ap wè anpil videyo vin jwenn mwen, lè yo vin jwenn mwen, m pa mete yo deyò, m pa lage yo nan lari, m rele w, m pale avè w. Men kòm jodi a n di n ap fè yon ti pale sou sa, nou pale. Men, anvan n antre nan videyo a, kesyon m poze w la, lè w mete Angela chita, sa l di w li menm, sa l pale ansanm avè w? Bon, e mwen m toujou ap di konsa, poukisa l ap joure m? Poukisa l ap joure m? Èske se ke li pa kwè nan mwen menm? Osinon, e, on egzanp, li pa fè m konfyans? Poukisa li pa fè m konfyans? Si li pa fè m konfyans, m toujou ap di sa, li pa fè tèt li konfyans tou. Sa vle di, pandan konnen m gen anpil, kote m rive, m ap toujou jwenn moun ki anbrase m, ni gason, ni fi, ki pa di m sa. Oh, talè, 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 talè. Kote w rive, w ap jwenn moun ki anbrase w, ni gason, ni fi. Ede m konprann pati sa. Sa vle di pou yo ban m respè, monchè, pou yo ban m respè, ou gen yon bagay m ap fè, gen moun k ap joure m nan kòmantè, gen moun k ap joure m, gen moun k ap ban m konpliman, gen moun k ap di konsa, yon fi ka vin, e Monkey, wè, wè, atis pa m, renmen w, ki bagay, ou toujou ap fè m ri nan, yon gason tou ka vin di, e yo, ou konprann? Li ban m respè, sa se yon respè li ye, ou konprann? Ok, ok. Men si yon fi ban m respè, kòmsi tankou m renmen fi a pou sa, paske fi a se mennaj mwen pou sa, men Angela toujou ap fè pil bagay, diskisyon, jalou, bagay, konn. Lè m mete l chita, m pale ansanm avè l, m di l, men sa, konsa, kòm se moun biznis m ye, Ou konprann? M ap toujou gen moun k ap voye, k ap rele m, m ap toujou gen fi k ap, ou konprann? K ap voye mesaj pou mwen, m ap toujou gen gason k ap voye mesaj pou mwen. Menm masisi, kenpòt moun ka voye, madivin ap voye mesaj pou mwen tou, ou konprann? Masisi konn, kòmsi, jan w pale avè nou la, masisi konn ekri w tou moun ki. Oh, masisi ekri m, madivin ekri m, ou konprann? Pou biznis monchè. Lè masisi ekri w, se sa yo di w? Oh, biznis. Wi, yo bezwen m fè pwomosyon pou yo. Ki biznis konsa w fè a masisi yo? Oh, pou m fè pwomosyon, m ka pwomote paj yo, osinon, ou konprann? Ki premye mesaj? Osinon, m ka ede, paske konnen m gen konpayi tou k konn fè paj TikTok ki ka monetize, ou konprann? M gen konpayi m ap travay ansanm avè l, li ka ba w paj TikTok, li ka vann ou abòne, li ka fè w jwenn abòne HTV, li ka, wè, m toujou, gen anpil moun ki, lè m fè yon pwomosyon, gen anpil fi ki rele m, tout moun, tout jan de moun, bòkò, vòlè, tout moun nèt. Ah, ou di vòlè, wi? Wi. Ok, men plizoumwen nan moman sa yo la, kisa, kòman fanmi an ye, pitit ou a, kòman l ye? Pitit mwen an? Pitit mwen an la men, li la, l ap voye telefòn gras a Dye, tout bagay, tout bagay byen. Tout bagay byen gras a Dye. Tout bagay trè byen gras a Dye. Ok, men nan moman la, ou lakay ou oubyen ou nan lari? Bon, nan moman la m pa lakay mwen paske m nan lari, paske ya, yo men m pa konn sa m fè menm, tout sa m di Angela, tout sa. M pa kòmsi bagay sa yo men m renmen Angela anpil, m toujou ap pale Angela bagay ou konprann. Men toujou kòmsi pa kwè nan mwen, m di konsa oh m gen lòt fanm, oh m gen lòt madanm, toujou kòmsi kanpe sou fè diskisyon epi wi. Pa egzanp, m pa, lè fini pafwa tou, m pa di moun pa fè jalou pou mwen menm. Lè fini m pa di moun pa fè jalou, men gen de jan w fè jalou a w ap joure, lè w fè jalou a w ap joure tout jounen, fè bri, di, konprann, di betiz, bagay, pa sa k pral rezoud bagay la, ou te ka pale, ou te ka di, ah cheri, ou konnen m renmen w anpil, m pa kwè kòmsi ou ka gen bagay m pa kwè ou ap gen kòmsi kapasite pou fè, m pa kwè, mwen anpil fanm ap rele m, mwen tout bagay ap rele w, men m pa kwè kòmsi yon jou m ka jwenn yon mesaj pou kòmsi jwenn fanm ap di m renmen w, w ap jwenn w, osinon ou ka twonpe m ansanm ak yon lòt fanm, m pa kwè w ap ka fè sa, ou ka pale ansanm avè m, men kòmsi pa jwe tout jounen menn, yo sa ban m anpil pwoblèm menn, wè. Kòmsi e pwoblèm sa yo k fè w chòv nan moman la? Ah, mwen m byen kwè se sa wi menn. M kontan menm chòv m pa gen. M pa gen cheve menn ah. Yo prèske kriye menn, pa sa pou m fè menn. Non, ou konn bagay yo deja, bagay yo difisil menn. M di non m konprann sitiyasyon w ap pase yo la. M di non, fò w eseye kreye yon mwayen pou wè si w te ka, si w te ka jere sa. Paske e madanm ou, se yon fanm nou te kwaze 2 ou 3 fwa deja. M wè nou youn renmen lòt, m di non fò w chache yon jan pou w jere sa. M di non nou gen timoun ansanm. Pi bon mwayen e konekte nou ankò, m di non. Men piga se yon dyaspora k ap kraze w non menn. Se kèk dyaspora w genyen ki fè w ap fè fi a fè jalouzi non. Hein? Non, di ke dyaspora fi. Non, monchè pa vre menn nan. Yo menn, pou m byen di w menn nan, yo ban m kouche m pa ka dòmi menn. M pa, sa vle di m bezwen pou kèk moun fanatik pou fè kèk kòmantè, bagay, ou konprann? E, ou konprann? E kounye a pou m ka jwenn yon solisyon, kisa pou m fè, ki jan, ban m yon konsèy nan, menm se nan kòmantè yo. Pou m ki jan de bagay, kisa m ka fè menm? Ki jan, wè? Paske bay sitiyasyon konsa, yo m kouche m pa ka dòmi menm. Bon, yè swa menm, m pase, wè? Tanzantan m ap kriye, bagay, wè? Ah, m pa santi m alèz menm menm. Ou pa dwa kriye non bro, se gason yo oblije jere tèt ou nan dosye yo, non, dat ou gentan nan bagay la deja, nan san nan san nèt, se kenbe madanm ou, rantre lakay ou menn. Bon menn, e bon rantre lakay la menn, a vle di, konnen m te di w e plizyè fwa, e a kòmsi premye fwa menn. M oblije m fè yon ti krent, paske tout jounen m pa ka, kòmsi. Ou krent mete deyò a? Hein? Ou krent mete deyò a? M di w jan l mete w deyò a ou krent antre ankò? Ah wi menn, ah. Bon m krent antre, a vle di m pa santi m alèz menm menn. M ta mande pou moun ban m egzanp nan kòmantè yo ki kouraj yo ka ban nou, kisa yo ka di nan sa, ki mo, ou konprann? Paske bagay yo difisil menm, paske pou yon moun ke, paske pou sitiyasyon an m pa kòmsi menm si pou kont pa m, pou mwen pou tèt pa m m p ap ka jere l menn. Paske se apre Bondye, se mwen k ap jere l. Enben moun ki, bon, se te yon plezi m pale ansanm avè w. E jan w te di an, rebay nouvo paj ou ankò, nouvo paj TikTok ou a. Bon, e moun yo, si nou vle mezanmi, vle sipòte m mezanmi, nou ja konnen menm non an, Monkey 757 sou Festa, nou ja konnen. Moun ki sou Facebook. Moun ki renmen nou, wi. Sou Facebook, sou tout kote, Instagram, n ap jwenn mwen mezanmi, Monkey 737 sou Festa. Nou ja konnen, m renmen nou, nou renmen m tou mezanmi, pa bliye pase ban m love la mezanmi, nou ja konnen. Ok, enben moun ki se te yon plezi, n ap pale frè m, anpil love, kenbe madanm ou la epi tou, gang, gang. Anpil love, anpil love, anpil love, respè, respè. Nice.